Bon, m ap salye tout pèp ayisyen. Tout pèp ayisyen jodi a. Jodi a ki 2 mas 2024, nan lè sa, m ap voye vwa sa bay pèp ayisyen. Nan moman tout moun ayisyen ap monte yon lesyèl pa do, tout moun ayisyen k ap kouri anba katouch, anba bandi, e m swete nou bòn kouray. E nou konnen sistèm peyi sa kòman l ye, yon jou nou gen dwa kouche byen, yon jou nou gen dwa nan pwoblèm. Paske peyi sa se konsa l ye, Ayiti, m mèt di sa. M ap mande nou kouray, kenbe sa, e pran sa an kouray, bon. M swete nou bòn tolerans e nan tout sa n ap fè, bòn kouray. E m konnen Bondye pi fò, l ap delivre nou tout ki la. E malgre Ariel Henry pa vle kite pouvwa, m pa konnen sa l vann, si se vann li vann peyi a. Si se vann li vann peyi a, e m konnen Bondye pi fò, l ap gon jan l ap konsidere sa. M mande nou nan moman sa a, jan Babekyou ap pale sou entènèt la, tout sa l ap di, m ta swete sèlman sa Babekyou di yo, di l ap yon bòn verite, e san manti, san anyen. Malgre e te konn ap goumen pou revolisyon, se vre. Li di li te konn ap goumen, li di li te konn ap goumen pou revolisyon, se lè l rive yon degre nan revolisyon an, se sistèm nan, se menm chanm sena, se menm minis yo ki mete an zen, ka bay kòb nan ti geto, ki pou kraze sa. Men m mande, nan moman sa la, dènye chans sa m mande nou ba l yon dènye chans, kenbe men avè l. Paske sa l ap fè a, se yon bèl travay li ye. Wi, se yon bèl travay li ye. Sa k fè m di se yon bèl travay li ye, nou bezwen Ariel ale. Nou bezwen Ariel ale, nou pa, pou kont nou, nou pa ka fè l. Mouvman sa, se moun ki gen zam ki pou fè l. Nan moman sa la, se tèt ansanm li ye. Wi, se yon tèt ansanm. Mwen menm, menm lè m pa konn nan ki kondisyon yo pran lari a, e tèt ansanm sa yo pran, e pou mwen menm, mwen wè l ap bon pou Ayiti. Apre, si gen pou l fè yon bagay, si Leta gen pou l fè yon bagay, l ap fè l. Men nan moman nou bezwen nèg yo. Paske se chanm minis, se Ariel Henry, mèt di se menm yo menm nan ki te ba, menm pouvwa ki te ba yo zam. Si jounen jodi, yo vire zam nan sou djòl nèg ki te ba yo zam nan, monchè se bravo. Pou mwen menm wi, se bravo. E pèp ayisyen t ap mande pou nèg ki gen zam yo pran lari, nèg ki gen zam yo pran lari. Sof Babekyou di tout moun ki gen timoun, fèmen yo lakay yo. E m swete pèp ayisyen se yon bèt ki gen tèt di. Se kon yo pran, yo konnen. Se lè yo wè, yo kwè. E jan bagay la ye la, m rete kwè nou kwè. E nan moman sa, tout moun ki gen timoun, mete yo anndan, pa kite yo pran lari, e m konnen yon jou ap gen chanjman kanmenm. Batay la p ap fini, batay la fèk kòmanse nan moman sa la. Nan moman n ap gade la, gen bagay atè a. E pou zam m wè nan men ti mesye yo, pou zam m wè nan men nèg yo, monchè, gen bagay. E mwen menm, m ta swete mwad mas sa la, m tande Kenya gen pou l rantre Ayiti, y ap voye sòlda ba nou. E nan moman sa la, se ti mesye yo k ka ede m avè l, paske mwen m pa vle Kenya rantre nan peyi a. Ameriken k ap fin souse ti peyi nou an, fòk sa fini. Malgre nou pa janm tande prezidan nou Guy Philippe, pou mwen menm, M konnen la l ap travay. L ap travay, m konnen anpil travay ap fèt. Jeantel Joseph, bravo pou ou. Léon Charles, bravo pou ou. N ap travay. Martine Moïse, bravo pou ou. Nou gen dwa pa pale, men m konnen travay la ap fèt. M bezwen pou tout bagay mache nan lòd. Sèlman anpil polisyen k ap mouri nan tèt di yo. Premyèman yo di yo mete kò yo akote. Gen de travay k ap fèt, tout sa k ap fèt yo la bon pou nou. Yon polis yo, m rete kwè ke yo konn di bagay sa, se lè yon moun ap chante, ap monte drapo pou palè, li gen yon non ladan l wi m pa chonje l. Men polisye yo m rete kwè sa m t anvi di a m bliye non an, e se sa nou ye. Chak gouvènman ap moute n ap toujou la. N ap toujou la depi gouvènman ale nou toujou la. E m rete kwè pa gen anyen k ap fèt ki pa bon pou nou. Nou pa travay pou kòb, nou p ap touche pou n ap kraze kò nou konsa pou yon gwoup nèg. Poukisa? Kisa n wè nan men l? Men Ariel Henry kinya la. Nou menm n ap chante kout bal tout lasent jounen, polisye ap mouri pou ryen. Kon Ariel ale, kon Ariel fin ale yon lòt prezidan moute, avèk prezidan nou pral mache. Lòt gouvènman moute, avè l nou pral mache. Poukisa nou oblije ap goumen? E pou nou l ap bon. Nou pa ta renmen lè n kanpe yon kote, n ap bwè oubyen n ap pale a yon zanmi pou n pa gade dèyè. Nan moman sa la, depi n kanpe yon kote, fò n ap gad dèyè. Li pa posib. Ann met tèt nou ansanm, rekonsilye nou. Yo di revolisyon pasifik, ann fè l. San beny san pou peyi a pa gen yon beny de san ki pou koule. Nou mande nou fòs, antann nou, rekonsilye nou pou n wè kòman sa ka ye. Pèp ayisyen, polisye, ITAG, BSAP, IDMO, lame, met tèt nou ansanm, pèp la, met tèt nou ansanm avèk pèp la. Mesye yo, ka zam yo, nou ap fè travay nou. Bèl travay. Pou mwen menm, se yon bèl travay. Polisye yo, ankò, met tèt nou ansanm avèk pèp la. M santi sa banm pwoblèm lè m gade m wè yon polisye ap mouri. Mwen menm, m t al nan lapolis nan 18 tièm pwomosyon. M konpoze nòmalman. M te vin kite l, m pa t al konpoze. M fin konpoze, tout moun ki bò kote m yo al dèyè rezilta. M vin rive yon moman m vin pa renmen lapolis. M pa t renmen l. Nan moman sa a, yo t ap touye ti jèn. Bon, m pa t renmen l. Men nan moman sa a, m mande nou fòs. Oke? M mande nou fòs. Antann nou. Goumen pou Ayiti vin yon lòt peyi. Ayiti twò sal. Majorite moun ou wè k ap goumen pou Ayiti pa gen chanjman, se nan peyi blan y ap viv. Peyi blan bèl pou yo menm e yo pa nan peyi yo. Kon yo kòmanse rantre nan ti granmoun, yo pa ka travay ankò, se nan peyi yo pral viv. Ayiti se yon pye bannann li ye. Depi ou pa kapab, se vin nan pye bannann nan. Ariel Henry, ba peyi a yon chans. Ba peyi a yon chans Ariel. Nou santi nou pa kapab ankò. Nou pa kapab. Mwen menm, mwen menm m pa kapab. M pa bezwen di w. Ou wè m pa Ayiti, m pa kapab. Pou brimad m ap pran nan peyi blan, m santi m ta al nan peyi m, si m gon bagay m ap fè, m fè l nan peyi m. Men, Ariel, ou bloke peyi a. Se pa kòb ou pa genyen. Ou gen kòb. Lajan p ap mennen w okenn kote. Ba yon lòt tan pou l viv, pou peyi a ka dous, se moun ap mache pou l mache byen, kidnapè, vòlè, pou pa gen bagay sa yo. Ariel, mande w fòs. André Michel, Youri Latortue, ba peyi yon chans. E Bertho, m voye yon gran kout chapo pou ou. Doktè John, Mister John, m voye yon gran kout chapo pou ou. Tout lòt TV yo, tout moun ki gen chèn YouTube yo, k ap pale de peyi a. Menm lè m pa konn non tout, men m voye yon gran kout chapo pou nou nan moman sa la. Sa fè m mal, wi, depi premye, depi pou 29, rive premye, rive pou 2 a la, pou sa mwen k ap pase Ayiti. Sa fè m mal. Sa fè m mal anpil, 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 anpil. Se pa yon bagay m konn fè, ap pale, men m oblije m voye vwa sa sou chèn YouTube mwen. Si yon moun bezwen gade l, ou pral nan, ou pral nan Jean TV 2020, Jean TV Haïti 2024. Ou kapab wè tout sa m voye, tout sa m gade. E abòne l tou, pataje l. Gen plis bagay m te ka voye pou nou. Abòne l, pataje l. Fè yon lòt moun tande l. Bagay la tris. Yon lòt fwa, m ap voye youn ki pi gran pou nou toujou. Men nan moman sa la, m te vle fè ti pale sa avè nou. Pèp ayisyen, pran konsyans. Se konsyans ki pou ranje peyi a. Si n pa gen konsyans, peyi a p ap janm chanje. Mwen menm si m te fè yon bagay, jodi a m deside m di m p ap fè l ankò. M revòlte. Ou menm si w te konn fè yon bagay, ou di w p ap fè l ankò. Paske chak moun, Bondye ba moun 5 dwèt. Tout 5 dwèt sa yo pa gen youn ki menm longè. Men lè sa pi long lan ap zoukoube sa ki pi piti a, li pa bon. Ariel gentan gen dwèt sa nan men l. E sa ki pi piti yo, Ariel pa ba yo tan pou yo grandi. Chanm nan, chanm palman, senatè, nèg ki genyen pouvwa yo, gwo otorite yo, bay Ayiti yon chans. Guy Philippe kote w ye a se fèt ou jodi a m voye di w bòn fèt kote w ye a m konnen lè m pa konn kote w ye men m swete Bondye pwoteje w kote w ye a Bsap Bondye ap pwoteje nou kote nou ye a nou renmen Ayiti Ayiti renmen nou Dyaspora ki lòt bò menm jan avè m yo m konnen nou renmen Ayiti Ayiti ap delivre nou kote nou ye a. Ayiti ap sove kote nou ye la. E m konnen si n gen pou n fè yon bagay an 2024 la la pou rive 2025, sa gen pou fèt la l ap fèt. Ariel p ap rete. Kenya k ap bat kò l, ki bezwen voye sòlda Ayiti yo, sa l ap chache a l ap jwenn li. Sa Kenya ap chache a l ap jwenn li kote l ye a. Kenya bat kò l, li bat kò l, li bat kò l. Se sòlda l genyen. Li bat kò l. Yo di yo pa bezwen sòlda antre Ayiti. Kenya fin fou pou l rantre sòlda Ayiti. Li menm avèk Ariel. Sa y ap chache a, m konnen y ap jwenn li. Nan moman sa. Nan moman sa. Ameriken. Joe Biden. M pa konn si se yon si se vann yo vann peyi a avè w. Ariel vann peyi a avè w. Pran men w. Resezi nou. Pèp ayisyen resezi nou pou n kapab met tèt nou ansanm. Pou n wè kòman n te ka fè yon lòt Ayiti. Chanjman pou Ayiti. Chanjman. Se goumen n te goumen, nou te pran libète nou. Se goumen n te goumen, nou te pwè, nou te pran, nou te fè tout sa n kapab pou n te, pou n te chan, pou n te pran endepandans nou. Se pèp nwa nou ye. Nou gen pasyans, nou ka goumen. E nou ka soufri. N ap soufri pou n ka alèz jan n ta dwe alèz la. Mèsi, mèsi. M pa voye, m ap voye yon lòt pou nou ankò. Demen si Dye vle, m panse m ap voye yon lòt ti vwa pou nou ankò. Men, silvouplè, fanmi m yo, abòne l, pataje l pou m ka rive pi lwen. Si m anvi voye yon lòt bagay pou nou, pou m kapab voye l. YouTube la fèk moute. M di nou sa deja, abòne l, pataje l. M konnen gen anpil moun ki poko rekonèt YouTube la. Men depi w pran l ou voye l ba yon lòt moun, li gade l, li voye l ba yon lòt moun, ou pataje l, fè m plezi a. Fè m plezi a, l ap bon ni pou mwen, ni pou ou. Se sa sèlman ki ka fè w ede m avanse. Anyen ankò. Nou pa mande w lajan, nou pa mande w lò, men ti pous la, fè m ban mwen l. Kòmante l. Mwen menm, m a konn sa m a di. Mèsi pou lemond. Mèsi pou Ayiti. Mèsi pou bèl peyi m nan, nèg yo fè tounen fatra. Mèsi yon lòt fwa ankò. M ale.